ASN ap anonse popilasyon an, lendi ki te 13 janvye a, l te gen yon delegasyon ki t al rankontre avèk minis afè sosyal la sou pwoblèm ogmantasyon pri kous machin yo. Nan sans sa, ASN te chita avèk minis lan, kote nou antann nou pa gen pri kous machin ki ogmante atravè peyi a. Depi avan 3 mwa lòk la, kous machin yo toujou rete menm jan. Rezon gaz la pa moute, pri kous machin yo pa moute. ASN ap kondane tout chofè pwofitè ki pwofite de sitiyasyon pwoblèm ekonomik pèp la k ap moute pri kous sou yo. E nou di chofè sa yo, non sèlman yo pa sendike, men se de chofè k ap travay pou de zantrepriz, nou kapab di de zantrepriz politik, paske ou pa ka rete nan yon maten, pa egzanp, taksi te 30 goud pou moute l 50 goud. Nou di sa se yon zak malonèt, se yon zak ASN kondane. ASN ap pwofite di avèk direktè jeneral ona, kòb ona yo se kòb ouvriye, ouvriyèz, travayè, se kòb repòtè nan medya yo, se kòb e tout malere malerèz k ap travay. Kòb sa yo pa dè enfliyans politik. Gen dè zòm, pa egzanp, palemantè yo, yo te rantre nan kòb sa yo pou yo gaspiye l, gagote l. Nou di fòk gouvènman an, prezidan an pran responsablite l. Jounen jodi an, moun sa yo, yo pa chèf ankò, fò yo remèt ouvriye, ouvriyèz, travayè yo, anplwaye yo kòb sa a. Nou di fòk tout moun sa yo, yo menm, yo pase, si yo ta gagote kòb la nan yon sans oubyen yon lòt, fòk lajistis ta mande yo kont. E n ap pwofite ankò pou nou di minis ekonomi e dè finans lan, pou l pran responsablite l pa rapò a batay n ap mennen sou kesyon konpayi Sony. Konpayi sa a nou di se ak kòb Petro Caribe a li te pran nesans e mesye k ladan l yo, yo pa janm peye Leta yon goud. Nou di n ap mennen batay sa a pou mesye sa yo, yo rann kont pou yo remèt kòb sa a, oubyen pou yo mete yon komisyon dèkèt, nou te di minis lan sa, pou l mete yon komisyon dèkèt pou mesye sa yo ka bay rapò sou konpayi a. E nan moman sa a, n ap di, viv lit sendikal la, viv lit pèp ayisyen an, viv lit ASN ap mennen an. De yon bagay nou kapab di ki ap fè raj andedan peyi an ki se ensekirite. Jodi an la kisa nou konstate? Otrefwa, nèg k ap fè kidnaping yo, yo te konn planifye kidnaping nan avan yo fè l. Men jodi a la nou wè se de chwa m kapab di aleyatwa ke nèg yo fè. Kote ke yo pran lari an, fòk pou yo antre ansanm avèk yon moun kanmenm, fòk pou yo antre ansanm avèk yon machin. Donk otrefwa, nou te kapab di ke gen de zòn ki se te de zòn de non dwa. Pa egzanp, si n ap pran Matisan, si n ap pran zòn Vilaj de Dye, anba Bisantnè bò teyat, si n ap pran zòn Gran Ravin. Men kounye la nèg yo, yo kite zòn sa yo prèske, yo kòmanse ap monte. Nan monte yo ap monte nou wè kote ke genyen de zòn rezidansyèl tankou zòn Tijo, bò Sakre Kè, Pako, Babyòl. Se prèske chak jou genyen youn oubyen de ka kidnapin k ap fèt andedan peyi an, andedan nan zòn sa yo. Alò n ap di ansanm avèk gouvènman an, pli presizeman prezidan an, ke nou wè li genyen, li voye yon mesaj kote ke li di li pral konstwi ansanm avèk kòb senatè depite yo 10 lise. Nou di se byen, pa gen pwoblèm, paske toutotan ke gen plis lekòl, ap genyen plis edikasyon, l ap pran plis jarèt. Men sof ke nou pa ta swete se ta 10 kay ke l fèt, epi pou pwofesè pa touche, epi pou pa genyen bon jan edikasyon. Men tou, nou ta swete ke li panche l ansanm avèk tout CSPN nan sou ka kidnapin k ap fèt andedan peyi an. Paske jodi an la a, nou kapab di, nan pon moun ki sòti nan lari an la a ki konnen ki jan l ap rantre lakay li. Donk, jodi an la a, nou panse, si yon moun ou vle dirije byen, si yon moun ou vle fonksyone byen, se pou w panche sou ka ensekirite. Fòk ou prè pou bay chak grenn moun k ap viv andedan peyi an sekirite kòmsadwa. ASN ap konstate sitiyasyon konjonktirèl politik peyi a. Se yon sitiyasyon kote popilasyon ayisyèn nan pral tonbe nan laldouchiri. Kote pri machin nan pa monte, gaz pa monte, men gen yon sèten nan chofè taksi ki chwazi moute pri kous la. An 2017, 14 me 2017, te gen yon kominike ki te sòti avèk minis finans lan, kote tout pri machin te monte paske lè sa gaz la te monte. Gaz pa janm monte, se gade nou gade nou wè pri kous yo ap deraye anndan peyi a. Nan sans sa, ASN ap di, Okap ki te 700 goud, jodi a l pase a 750 goud pou 1 lit. Se nan sans sa nou menm ASN, nou pran baton peleren nou pou nou fè popilasyon ayisyèn nan konnen gaz pa monte, pri kous machin nan pa kapab monte. Ki gen pou responsablite yo, asime responsablite yo. Paske popilasyon an pa kapab sipòte sa ankò. Paske nou menm k ap pale la anndan ASN, nou anndan popilasyon an tou. Moun ki gen 4, 5 timoun, imajine yon taksi ki 50 goud, lè moun nan gen 4, 5 timoun, konbyen kòb pou l peye? Moun yo pap travay. Jodi a, fòk Leta montre ke vrèman gen yon pwogram sosyete anndan peyi a. Konsènan minis afè sosyal la, ASN te rankontre minis. Efektivman, jan kamarad la di l, te di l pa gen dokiman an, nou te mache a dokiman an pou li. Men sa minis lan li menm li te gen pou l fè aprè rankont nou te fè avè l la, se te sòti yon nòt, yon kominike kote pou l di ke pri kous machin nan rete menm jan. Paske minis lan e pa dokiman an, ou se yon lòt dokiman l pral travay. Paske dokiman kominike sa a, li menm li an vigè la. Li menm li te gen, tou senpleman, yo, nou touche l de pwoblèm nan, minis lan li menm li te gen pou l reyaji sou kesyon sa a. Nou menm antanke òganizasyon sendikal, nou fè, nou jwe wòl pa nou, minis lan li menm li gen responsablite pa l anndan Leta a. Si gon pwoblèm anndan sosyete a, pa bliye se Leta pou pwoteje sitwayen l. Lè gon pwoblèm konsa, se minis lan li menm ki pou te pran sa a kè pou l te kapab fè kominike l sòti rapidman. Men nou menm, kòm nou te rankontre avè l, nou ba l dokiman an, nou fè devwa nou, e li menm li te dakò avè nou, kous la pa ka moute, se lan optik sa nou menm nou bay konferans de près sa maten.